ankò, byenveni nan nouvèl videyo ke mwen pote pou ou, kote m pral poze ou menm yon kesyon ki sipè enpòtan pou mwen e m panse k ap sipè enpòtan egalman pou ou, paske se li k pral detèmine motivasyon ou, se li k pral detèmine angajman ou, e se li osi k pral detèmine reyisit ou nan biznis lan. Èske w sa m di w lan? Oubyen sans être prétentieux, nan vi ou osi, èske w sa m di w lan? Kesyon se, Poukisa w ap fè sa w ap fè yo? Èske w sa m di w lan? Sa vle di sa w deside fè avw lan, poukisa w deside fè l? Men pli presizeman nan videyo sa e nan kad masterclass sa, kesyon an se, poukisa ou deside kreye kontni? Poukisa w vle kreye kontni? Pa bliye ke jan m di an, biznis lan se kòman l fonksyone, se ou kreye kontni, ou chwazi yon platfòm pou mete kontni an, pou moun, pou odyans ou an vin gad kontni an, e fè biznis ansanm avèk kontni an. Donk, poukisa ou menm ou ta renmen kreye kontni? Èske w sa m di w lan? E se kesyon sa m poze w jodi an. M pral ba w de twa egzanp la, ou gen dwa chwazi yo, ou di mwen an kòmantè poukisa ou ta renmen kreye kontni. Pa gen jijman, paske mwen m pa la pou m jije, m te ka di, repons ou, oubyen entansyon w, oubyen dezi w, oubyen anvi w, oke? Donk, an nou fè sa ansanm. Men, m ap ba w de twa ide kanmenm. Alò, poukisa ou vle kreye kontni? Alò, ou gen dwa vle kreye kontni pou w ka gen enfliyans, sa vle di enfliyanse lavi lòt moun. Mwen, se poutèt sa m kreye kontni. M kreye kontni pou m ka enfliyanse lavi w. Sa vle di pouse w, moutre ke ou gon lòt chans, ou gon lòt opòtinite, ou gon lòt pòt ki ka ouvè si w deside fè sa. Sa vle di si w deside swiv sa m ap di w yo, ou gen dwa kreye biznis ou, ou chanje vi w, ou chanje vi fanmi w. Èske w sa m di w la? Oubyen w chanje vi tout moun ke w konnen. Èske w sa m di w la? Mwen gen anpil nan nou malerezman ki pa janm rankontre m, ke m pa janm konnen. Men pou otan, lè m panse a nou paske m te nan plas nou, sa pa vle di jodi a mwen pi bon ke nou, se pa sa sa vle di. Sa vle di tou senpleman mwen gon enfòmasyon m anvi pataje ansanm avè w pa rapò a nan pozisyon ke m ye, pa rapò a nan peyi ke m ap viv, paske si m te ann Ayiti jodi a m te ka anndan lakay mwen menm jan ansanm avè w, men jounen jodi a m ap viv aletranje, Bondye ban m chans sa, e m anvi pwofite de chans sa pou m pataje enfòmasyon ke m genyen yo ansanm avè w. Donk se pou m enfliyanse vi w. Èske se poutèt sa oubyen w anvi kreye kontni osi? Èske w anvi kreye kontni pou w ka enfòme moun? Ki nan kad pa m nan osi, enfòme w ke w gen yon lòt opòtinite. Men, m ap pale de nenpòt ki lòt sijè, ou gen dwa deside kreye yon kontni pou w ka enfòme moun, pa egzanp, sou kòman Jakmèl ye, sou kòman, m te ka di, kòman ou gen dwa fè pou vin pran plezi Jakmèl, oubyen kisa pou evite lè w vin Jakmèl. Ansanm nan, se yon egzanp m ap pran ansanm avè w. Poukisa ou vle kreye kontni? Èske w vle kreye kontni pou w ka aprann lòt moun? Tankou jan m ap fè a la, m ap kreye kontni pou m ka aprann ou fè sa. Èske sa m di w lan? E m ap di w osi, ou gen dwa kreye kontni pou w ka aprann tèt pa w. Paske mwen gen anpil sijè, pa egzanp, moun m ap travay avè yo sou afè dropshipping, konn sa. Gen anpil sijè yo annik vini yo di Douglas, mwen tande pale de tèl bagay. Mwen di ok, pa gen pwoblèm, ban m de twa jou, m pral tcheke, m pral fè rechèch pou m ka konnen, m te ka di w kòman sa ye, kòman sa fonksyone, kisa w ka fè. Se sa m di w lan. An palan de sa, m ap kreye yon videyo pou m ka montre nou lè n ap fè rechèch sou de sijè, pou nou ka konn kòman pou nou fè. Fò m note l, ok, fò m note l. Jisteman, donk, gen vini. Lè yo mande m al fè yon bagay, m al eseye wè, m al chèche, m al aprann. Paske li pèmèt mwen gen konesans osi. Èske w konprann sa m di w lan? Èske ou menm se poutèt sa w benyen kreye kontni? Gen moun ki benyen kreye kontni pou l ka aprann. Li konnen gen yon sijè ki egziste, li pa konnen nan sijè a, ebyen li mete tèt li nan yon pozisyon, li fè yon piblik, yon sòt de odyans konn sa, ebyen l al aprann sijè a pou l ka vin aprann odyans lan, e pa le menm, m te ka di, du même coup, moun nan li menm osi l aprann. Èske ou menm se pou sa w vle kreye kontni? Èske w vle kreye kontni pou w ka pozisyone w tankou yon ekspè, pa egzanp, sa vle di ou kreye kontni, sa vle di ou etidye yon sijè, ou etidye sijè a, ou etidye matyè lan, pou w ka vin parèt tankou yon ekspè nan matyè lan. Èske se poutèt sa w kreye kontni, pa egzanp, pou w ka pozisyone tèt ou tankou yon ekspè, pozisyone tèt ou tankou yon pòtpawòl? Èske sa m di w lan? Pa egzanp, moun ki konnen aktyèlman afè oryantasyon seksyèl, gay, etero, tout bagay sa yo, gen anpil moun ki ale sou sijè a ki, m te ka di w gen des avocats k ale, k al aprann sijè a, k al rankontre kominote gay a, ki pale ansanm avè yo pou yo ka defann yo, pou yo ka vin tankou pòt pawòl yo, èske sa m di w lan? Oubyen, gen de peyi kote kòmsi moun yo al aprann, m te ka di istwa sou nwa, èske sa m di w lan, sou esklavaj, tout bagay sa yo, pou yo ka vin pozisyone tèt yo, y ap kreye de kontni, yo kreye blòg pou yo ka pozisyone tèt yo tankou, m te ka di de pòt pawòl de kominote sa yo. Èske w vle kreye kontni an pou w ka jisteman vin tounen yon enfliyansè? Ok, wi nou pale de sa osi, pou w ka pozisyone w tankou enfliyansè. Èske ou vle kreye kontni pou w ka, m te ka di, selebrite, pou moun ka konnen w se yon sipèsta? Tankou nèg ki fè jan de kontni sa yo, se de mizisyen, de atis, de aktè, se de moun ki kreye de kontni, epi yo vin tounen de selebrite. Èske sa m di w lan? Paske èt selèb se yon truc de bien, sa m di w lan, se yon truc de ouf, se sipè. Sipèsta tankou jan nou di an kreyòl, èske sa m di nou an? Èske w kreye kontni osi pou w ka ogmante sa yo rele kredibilite? Èske sa m di w lan? Sa se yon bagay ki sipè enpòtan e m pale de sa pa egzanp, paske menm nan mond syantifik lan oubyen nan mond, lè pa egzanp w ap touche a de matyè sipè enpòtan ki vrèman atake lavi moun, lè w ap pran medsin, lè w ap pran pa egzanp politik, lè w ap pran ekonomi, lè w ap pran finans, èske sa m di w lan? Lè pa egzanp ou etidye yon matyè pou w ka etabli sa yo rele yon sètèn kredibilite, lè w di yon moun, men kisa m konseye w pou w fè nan tèl sijè, pa egzanp lè yon medsen di, men sa m konseye w pou w pran pou maladi w lan, Ou di, ok, m ta pral di motherfucker sa, ou di, ben, brother sa fè 10 an ap aprann sa l ap aprann nan, m panse m ka fè l konfyans. Menm lè jounen jodi a nou vin wè ke gen anpil mansonj, gen anpil vòl, gen anpil, m te ka di, inyorans pa rapò a lavi moun nan domèn famasetik e medikal, kote moun yo e lajan sèlman yo vle fè, y ap bay medikaman pou touye moun. Donk nou gen bemòl sou sijè a, men se yon egzanp ke m pran ansanm avè w, ok? Donk vwala, èske pa egzanp ou vle kreye kontni pou ka enpakte moun? Èske sa m di w lan men? Lè n pran pa egzanp enpakte moun, mwen petèt m pa konnen konbyen tan m ap fè ap kreye de kontni pou ou, èske sa m di w lan? Petèt ou pa janm konnen, petèt demen m ka mouri, èske sa m di w lan? Oubyen aprè demen m ka mouri, m gen dwa pa la lane pwochèn. Men petèt si w tonbe sou videyo sa, ou gen dwa di, oh blòdè sa avan l te mouri men misye te kreye tèl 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 videyo, videyo sa te bon, men videyo sa pa t bon, m pa konnen. Men ou di ke Men m te renmen videyo a oubyen m pa t renmen videyo a, donk lefèke m pa renmen videyo misye fè a, ben sa pèmèt m al chèche pou m ka vin montre misye se manti l ap bay. Èske w sa m di w lan? M gen dwa enpakte w nan sans sa. Oubyen m gen dwa enpakte w de manyè pozitif, kote ke ou pran videyo a, ou aprann li, ou di ok, m panse sa l di a ka bon, ban m mete l an pratik. Èske w sa m di w lan? Poutan demen mwen pa la. Èske w sa m di w lan? Ou gen dwa kòmsi kreye kontni osi pou w fè sa yo rele terapi. Anpil, jeneralman se fi ki fè sa. Ou ta konn yo gen sa yo rele yon jounal kote ke yo esplike lè kè yo brize, yo esplike tout sa k ap pase nan vi yo. Ou ta konn gen gason ki fè sa paske mwen menm mwen gen jounal osi, ou ta konn. Donk ou gen dwa pa egzanp fè li epi moun nan rive nan yon pwen li pibliye yon liv. N ap wè kòmsi gen anpil moun ki fè sa de nos jours. Pa egzanp, dènye liv ki sòti ki fè yon gwo tole, se Demi Moore, ansyen madanm Bruce Willis, ki esplike yon ti pe nan liv li an kòman Ashton Kutcher, yon nèg ke l te renmen avè l, te konn ap trete li, tout bagay sa yo, e ke sa fè gwo tole, moun nan pale de vi entim li, tout bagay sa yo, sa m di w lan, e li t ap esplike nan yon entèvyou se yon fòm de terapi pou li, èske sa m di w lan, e li gen yon fòm de terapi pou lòt moun osi, si pa egzanp gen lòt fi k ap pase pa menm sitiyasyon an, èske w konprann sa m di w lan, e sa pa egzanp valab osi ke se swa pou lèzantreprenè, si jodi a m sòti yon liv pou m esplike w mizè m ap pase, mizè m ap kontinye pase pou m eseye monte biznis mwen, jan m konn ap kriye devan òdinatè, m di, m ap fè pa egzanp 2 mwa m konn pa wè zanmi m paske m anndan lakay mwen, dèfwa m konn anndan lakay mwen men m fè 4 jou m pa sòti deyò, wè sa m di w lan, paske m ap travay, m ap etidye, m ap manje menm tenten yo, wè sa m di w lan. Nan si m sòti yon liv gen dwa di, ah pitan, oh, m ap di pitan, bon, pou m ka di w kòmsi w di tèt ou, ok, mwen pa sèl moun k ap pase mizè pou m monte biznis mwen, sa m di w lan, ebyen gen dwa se yon fòm de terapi pou ou osi, wè sa m di w lan. Eritaj. Eritaj se yon bagay ki sipè enpòtan paske m ap pran de egzanp ansanm avè w. Gen anpil moun jodi an pa egzanp, petèt nou menm nou pa pale de gwo moun nou genyen kòm ayisyen yo. Men m ap wè kòmsi gen anpil moun dèfwa k ap pale, k ap pale pa egzanp de Mohamed Ali ki mouri, k ap pale pa egzanp, lè w pran pa egzanp biznis sitou. Gen anpil gwo liv ke m ap li pa egzanp, mwen pèsonèlman, se de moun ki pa la ankò. Lè m pran la Napoleon Hill, se de moun ki pa la ankò, sa m di w lan, men ki kite de eritaj. Se de liv ki, malgre liv yo ekri dè syèk pase, men liv yo toujou gen efè sou ou, èske sa m di w lan menm? Kòmsi w ap pale de Dessalines, pa avèk Toussaint Louverture, Henri Christophe, tout nèg sa yo, Pétion, pa rapò a sa yo te fè kòm ak, fè ke Ayiti, li endepandan jodi a, menm lè nou nan tout mizè ke n ye a, men nou rete kanmenm yon pèp ki fyè, men se gras avèk, m te ka di, travay nèg sa yo te fè, kè di kontni pa yo ki se te batay, kou san yo koule pou nou, èske sa m di w lan, Boukman, tout bagay sa yo, se eritaj pa nou, èske sa m di w lan menm? Lè n ap pale osi pa egzanp de gid, gen anpil pa egzanp, lè w pran Jezi pa egzanp, moun ki relijye, wè sa m di w lan, k ap pran Jezi, k ap pran Labib, k ap pran egzanp Jezi, wè sa m di w lan, k ap suiv sa Jezi di, k ap suiv sa Labib di, se yon fòm de gid, de eritaj k ap enfliyanse sivilizasyon nou an, ki fè moun rantre an gè, lè w pran pou mizilman, Mahomè, wè sa m di w lan, lòt gwo prèt yo, wè sa m di w lan. Donk se sa yo rele de gid, se de fòm deritaj, wè sa m di w lan, men poukisa ou menm ou vle fè kontni ke w vle fè yo, wè sa m di w lan. Nou gen dwa pran anpil lòt egzanp, men la m pran egzanp kòm fi, pa egzanp, Emeline Michel ki se youn nan ikon mizik ayisyèn nan, nou pran pa egzanp Marie Jeanne Lamartinière ki se yon gwo fi osi nan istwa Ayiti, petèt ke ou pa menm konnen menm, Claire Heureuse ki se ankò yon lòt gwo fanm nan istwa Dayiti ke ou pa menm konnen menm. M ap ba w egzanp yon kontni yon jou, yon jou m kwaze e sa ban m anvi, m te ka di kreye yon chèn YouTube pou m pale de istwa Dayiti, paske gon lè m tonbe sou yon atik kote ke y ap pale de fè ke Ayiti ta te ede Lagrès nan endepandans li. Mwen jis ap pase sou bagay la konsa epi m al fè rechèch sou sa. E mwen di, kyèt menn, si menm menm mwen pa konn sa, gen anpil lòt moun ki gen dwa pa konn sa osi menm jan ansanm avè m. M ta byen renmen kreye yon chèn YouTube kote m ap pale de istwa, sa vle di enpak Ayiti genyen sou lemond antye, pa egzanp, a tout moun ke nou ede, sa m di w lan, fè mennen dè ankèt pou m konnen kòmsi lè tout moun konnen Ayiti pran endepandans yo, kòman sa, ki eko sa fè, sa m di w nan lemond antye, kòman lemond antye wè l. Bon, menm lè nou wè kòman lemond antye wè l, paske yo kenbe nou nan mizè, wè sa m di w lan, depi lè n fin genyen l. Men, kòmsi pou plizoumwen mennen ankèt sou sa, èske sa m di w lan? Donk vwala, menm jan ak anpil nèg ki mennen ankèt sou, m te ka di, anpi nwa yo, èske sa m di w lan, ki montre kòman nou menm nwa. Si pa egzanp, ou gon liv ki rele Metounetè. Metounetè se yon liv odyo ke w ka jwenn sou YouTube, k ap esplike vrèman kòman moun ki nwa grand. Tèt chaje menn. Mwen konseye nou al tande liv sa paske li ouf anpil, anpil, anpil. Donk vwala. Donk, apa tout sa m sot di la, di mwen an kòmantè poukisa ou menm ou ta renmen kreye kontni pa w yo. Oubyen ou ta renmen kreye kontni pa w jis pou fè lajan, pou fè biznis, pou pale de pasyon ou. Di mwen an kòmantè poukisa ou ta renmen kreye kontni pa w lan. Ale, tcha tcha. A trè vit nan lòt videyo a.